Amerika pa arete Léon Charles. Se yon bagay ki gen nan L'Oréal la, bagay la pa nik fini. Nan dosye Jovenel ou di sa l fè. Wi, dosye Jovenel, y ap arete Léon Charles. Bon e li k t ap di avèk ansyen premye minis lan, men kijan ankèt la ap vanse. W ap konn jòj. Y ap arete Léon Charles. Jamè 203. Se tann y ap tann, o, y ap gon asanble l ap fè, l ap annik fin fè l epi misye, y ap rapatriye misye Ayiti epi y ap vin arete l. Wi twòp bagay. Enben li gen iminite diplomatik. Èske w wè e ou wè sèjousi ou pa wè gon voice e konvèsasyon Jovenel a Dimitri ak nan lari a? Wi depi semèn dènyè. Bagay sa m pa t ba l okenn enpòtans. Bon Ayiti pa gen anyen k fèt ki fèt pou granmèsi non. Sa k pase? Sa voice M pa ba bagay sa enpòtans. M pa t ba l enpòtans paske m te wè l sou rezo sosyo yo. Bon finalman kòm se bagay peti bwa a tou. Se bagay peti bwa. Kòm se bagay peti bwa, m pa. Men èske peti bwa était réel? Monchè, m gen lè w ap gade bagay yo la, li sanble bagay ki reyèl wi. Ok. Nan kèk bagay, li te gen kèk ti verite. Bon, m te di sa deja la, li te gen kèk verite ladan l. Paske wè, daprè Izi Kadhafi, li te gen diskou l nan men l. E nan pòch li, sa pa manti. Sa di donk, li vin sa, avan n te wè l. E menm jan si Jovenel pa t mouri tou, nou t ap di e konplo tou wi. E konplo Jovenel fè pou l. Bon, ou wè mesye a mouri, yo di w l Turquie, yo di w li tèl kote. Jovenel bon mouri. E tizè pou fè sa ta pral dakò l al deyò. Mezanmi, pou Jovenel bon mwen ta fè tout tan sa deyò. Se 2 zan wi. Men sof ke pa gon Ayisyen k wè mò a. Nan sèkèy. Kòman pa gon? Ah, pa gon Ayisyen k wè mò a nan sèkèy. Ah non, nan sèkèy. Menm fanmi Jovenel pa wè l nan sèkèy. Nan sèkèy, men jij ki al fè konsta a wè mò a. Hein? E pil foto k t ap sikile. Jovenel mwen m pa di w ti Jovenel gen ti kanè l t ap pran nòt lè pitit la ap pale avè l la. Dimitri ap pale avè l li di al ba l pran nòt la. Ti kanè sa gen non anpil nèg ladan l wi. E pa nòt sa sèlman l genyen non. M pa di w li gen ti kanè a gen non nèg ki ta pral prezidan CEP madan Antonal t ap dirije a. Jovenel ta pral ranplase madan Antonal. E nan ti kanè a wi bagay sa ye. Wi. Bagay sa pran lari. Mwen m pa bay bagay la enpòtans paske m di a dat bagay sa pase. Poukisa bagay sa vin pran lari? Poukisa e kounya? Wi. Paske l pa gen enpòtans. Ou sonje di yo te lage kèk voice deyò lè Dimitri t ap pale avèk IG Gauthier. Wi. Sa yo te pran lari. Men sa k la yo kounye a yo menm pa t janm pran lari. Bon m ap chèche voice sa yo wi. Ki voice w ap chèche? Sa premye sa Dimitri te lage yo? W ap jwenn yo. Konvèsasyon avèk IG a? IG Gauthier. M ap chèche yo wi. Nan, mwen di tèt mwen, poukisa? Men m pa bay bagay la enpòtans. Mwen konnen mwen menm mwen gen ti relasyon mwen lan vil la. Epi, se yon kote m ale, epi m te ap bay de voice sa yo. M di, a, bagay sa yon vye bagay san enpòtans, Jovenel fin mouri, epi bagay Peti Bwa a te fèt. Men Peti Bwa ka mennen w nan. No, e pa menm sa. Ou konn kiyès ki lage voice yo deyò? Frantz Elbé. A vle di kisa? E ou konn kiyès ki responsab pou met voice yo deyò pou li? Ki kwa? Batè, m ale wi mwen menm. Ou konn ki moun k ap fè distribisyon l sou rezo sosyo ba moun li? Garry Desrosiers. Garry Desrosiers zanmi w. Li zanmi m tou, m pa ka di otreman. Se, men se kwa Garry, Garry distribitè. Men se kwa la finalité? Finalite a, èske w pa wè lan premye a, yo lonmen non. Alò Garry menm si wè m di bagay la, m te ka sere l, men depi w wè m di l, se paske l piblik tout moun ki pou konnen l yo konnen l wi. M te ka pa lonmen l pase kòm m byen avè w. Non men, non ki pa, ki pa, non. Alò m mete w okouran kon la, si se pa ou menm, wa di se pa ou menm. Si DG pnh la deside l ap mete l, Derosier nan kominikasyon pnh la. Non, se de fason ilegal bagay la deyò a. Ah, oh, ok, ok. Alò moun nan di mwen se Garry Derosier k ap fè distribisyon l pou nèg, pou nèg mete l deyò. Bon Garry, si se manti, wa di se manti. Sa pawòl la ye. Pawòl la, se kwa la finalité? Pawòl la, Elbé ap tonbe. Ah, epi? Epi? L ap jete lekont, l ap jete. Kite m fin pale. Kounye a la, egzakteman, se lekont ki pral ranplase l. Lekont dcpj. Ya. Kounye a, kòm, wè sa m di w, Ayiti a se yon peyi anraje, wi. Kòm, wè, bon, ou konnen? M pa konnen. Ou konnen. M pa konnen. Jan w pale a, ou konnen. Non. Ou konnen. Ou konnen, wè, Raphaël. Wè, e lekont ou di avan. Tout desizyon, tout desizyon gentan pran pou Elbé tonbe pou Frantz Lekont ranplase l. Kounye a, kòm etan done non Frantz Leconte. Apa w di Frantz? E Frantz, e pa. E pa Frantz Leconte? E. DCPJ, wi. Ale non. Kounye a la, kòm etan done non Leconte lan voice la, e lan bagay k ap pale a, lan Dimitri ap pale a. Ki te nan konplo Tibwa. Egzakteman. Kounye a, Elbe mete bagay sa deyò pou l montre ke. Way, ti mesye! Oh. Tande, ou wè Ayiti a? Ou wè gon seri de kote lakay mwen? Tè a wouj! Yo di m se ajil. Ou wè Ayiti a se sa l ye. Gade ajil, sou ajil, ou wè lè ou mete yon ti dlo sou li epi w ap glise desann. Ok, se Frédéric Leconte. Mèsi. Frédéric, wi. Ou fè m bliye sa k fè m. Frédéric Leconte. Se Frédéric Leconte. Li pa ka de Frantz. Daprè sa m aprann, se li ki pral chèf polis la. Ah, pa mete pawòl moun yo deyò. Oh, oh, se misye ki ta sipoze ranplase Elbe. Ah, ok. Kounya m konprann ou. Kounya w ap pale sipoze. Misye ta sipoze ranplase Elbe. Tout desizyon gentan pran menm. Epi Elbe fout voye sa deyò. Maten an la pa egzanp, pa gen okenn moun, depi se bò akademi an w ap pase pou w al travay oubyen pou w al fè regle aktivite w maten w pa kapab non. Depi maten, devan akademi an wi mesye, bloke depi maten. Bloke, nèg a zam bloke devan akademi an, pa gen pèsonn pa ka pase. Epi Elbe la kòm chèf. M pa di lòt kote non, devan akademi, akademi polis la devan l ki bloke. Polis la ap fete 28 an, e te sa? Bèl fèt, m wè polisye, atis k ap pèfòme, k ap chante, bèl ti bagay, bèl bagay. Kou bifè a kòmanse, nèg yo di pa gen bifè. Sa k fè sa? Bal pete, tout moun jete w. Lè fèt polis la wi. Fèt lapolis nasyonal. Gen de polisye ki enève, ki endinye, ki santi yo milòm, ki ta pran ti am de pwen yo a, avèk petèt, m pa konnen, ki nan ki inite yo ye, avèk sa yo santi yo ta al goumen. Men e te sa. Bon, apa yo di ansyen DG a te konn nan reyinyon nan ti bwa, kouman rele a? Léon Charles? Wi. Ti vòlsi e Léon Charles. Wi. Léon Charles li menm blan an pa arete l. Ah, m pa konnen. Ban m di w blan an pa arete l. Ou konn twòp pawòl ou menm. Se sa k fè yo, se yon bagay OEA ap tann fini la pou l, OEA gon bagay ki sipoze fèt nan mwa sa, nan fen mwa. L ap fin fè l, misye lòt bò a toujou. Epi se Ameriken ap arete Léon Charles. Léon Charles mwen kòmanse met rad koulè sa m genyen an sou ou a men long manch long. Kòman sa? Mwen di w blan ap arete Léon Charles nan lanmò Jovenel. Eh! E sa m di w la wi. Y ap arete le 6 swing eh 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 eskize m. M pa konnen men m pa di anyen non m pa di anyen. M konnen y ap arete mwen menm mwen konnen. Non m pa di anyen. M konnen y ap arete Léon Charles. Ameriken ap arete Léon Charles. Se yon bagay ki gen nan l'OEA la, bagay la pa nik fini. Nan dosye Jovenel ou di sal fè. Wi, dosye Jovenel, y ap arete Léon Charles. Bon e li k t ap di avèk ansyen premye minis lan men kijan ankèt la ap vanse. W ap konn jòj. Y ap arete Léon Charles. Jamè 203. Se tann y ap tann OEA gon asanble l ap fè, l ap annik fin fè l epi misye y ap rapatriye misye Ayiti epi y ap vin arete l. Nou wè twòp bagay. Enben li gen li gen li gen li gen iminite diplomatik. Ou konnen m byen branche. Antèn wo. Mesye Léon Charles e pa avè m pou fache non, son enfòmasyon m bay. Non men pouki ou di pouki yo pa oblije. Son enfòmasyon m bay wi. Non men poukisa yo oblije tann asanble a fin fèt la Ayiti ka voye yon. M pa t mande moun nan. Wi, sa w di a m te poze kesyon sa tou. Ayiti ka voye yon soutnikè. Sa w di a m te poze kesyon sa tou pase m di a pa Léon Charles poko antre pase m konnen l te gen pou l te antre yo di m non y ap kite l fin fè fin patisipe nan asanble yo a k ap fèt la epi apre sa l ap antre. Y ap raple l. Nouvèl w ap bay maten an. Wi, lè yo fin raple l epi blan ap arete l. Non mwen m bagay k ap pase anndan polis la mwen m konnen yo byen. Sa yo m konnen yo byen m p ap ban nou manti. M konn sa yo byen. Epi apre y ap arete mesye Léon Charles.